Digicel de maten bout, yon minit pou 16 goud 50. Medam, mesye, gen zen e gen zen nan repiblik la. Digicel chwazi moute minit li san ke li pa mete popilasyon an okouran. Aprè yon jenòm te fin pale pou 3 minit 30 segond ki t ap koute l yon afè de 54 goud, ebyen li te rele nan konpayi a, li jwenn yon ajans e lè sa ajans lan ta pral fè l konnen ke minit Digicel yo, yo moute. Alò, se lè sa a ajan an ta pral di l, si ke ou pa fè plan e ke ou rele, chak minit Digicel ap koute ou 16 goud 50. Nou mele anba rezo sa a, rezo Digicel lan, kote pou kouwè l ye la, se sèl rezo. Wi, n kapab di se sèl rezo, paske Digicel prèske pa gen konkiran sou mache a e ke li fè sa l vle. Aprè jenòm sa a fin pibliye, alò pandan l t ap pale ansanm avèk ajan Digicel lan, ebyen li te tou di, alò li te tou anrejistre apèl lan. Atravè de anrejistreman sa, li ta pral pibliye l sou tout rezo yo, se sa ki ta pral mete popilasyon ayisyèn nan okouran ke Digicel moute minit li san oken sikilè pa sòti, san oken sikilè pa pibliye pou fè konnen ke ajan sa li menm k ap bay sèvis ansanm avèk popilasyon an, ebyen, e yo te konn, yo te gon tarif, ebyen, tarif lan gen, yo, li ogmante, li vin monte pa rapò avèk jan ke l te ye. Sa vle di, nenpòt moun te ka gen yon minit sou telefòn ou, lè w konnen, paske n sonje alepòk, minit Digicel te konn koute 4 a 5 goud. Alò l kapab monte, l vye ansanm avèk jan sitiyasyon an ye. Men, 16 goud 50 se egzajere. Wi, n kapab di sa. Se egzajere. Lè yon moun mete minit sou telefòn ou, alò se pa tout moun non ki ap itilize yon telefòn ki konnen afè plan. Dèfwa, nou konn kwaze avèk anpil moun ki di w, vin fè yon plan pou mwen. Si moun sa se dan lanwi ke li bezwen fè yon apèl, li pa gen kenn moun pou l di fè yon plan pou li, li ka panse si l gon 200 goud sou telefòn li, l ap gentan di de twa mo ansanm avèk moun ke l ap bezwen an. Alò, p ap gen bagay sa. Se wè l ap pran, l ap wè, l ap annik di alo, aprè l fin di de mo, epi minit la ap fini san okenn esplikasyon paske li pa t konnen si plan, si minit Digicel, padon, ta pral koute l 16 goud 50. Menm operatè a, li koute m, on minit koute m 16 goud. Ki eksplikasyon n ka ban m de sa? Se menm pri an tou pou si w te fè yon apèl vè lòt rezo a tou. Egzakteman. Kounye a, ki eksplikasyon n ka ban mwen la kounye a? Èske minit lan koute 16 goud? Se sa m bezwen konnen. Bien sûr, bien sûr, se 16 goud 50 la minit. Donk pou se eksplikasyon sa, donk pou pri minit lan. Se konbyen, se konbyen, se konbyen yon minit Digicel a Digicel? 16 goud 50, mesye Carlene. E m ap raple w byen, e koute wi, m ap di w sa byen, paske m pa vle fè dezòd, apèl sa m gen avè w la, li anrejistre e m ap pibliye l, oke? M ap pale avèk yon operatè Digicel, ou di m ke yon minit Digicel, li koute 16 goud 50, se sa? Bien sûr, pou nimewo pa w la, mesye Carlene, verifye, men ke minit Digicel yo ap koute w 16 goud 50, si ke pa gen yon plan ki ofri minit ki ak. Non! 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 Tande, tande, tande. Pa fè sa. Pa fè sa. Oke? Pa fè sa. M ap, tande m, tande m, tande m kounya. Ban m di w yon bagay. Digicel se yon operatè ki di, men konbyen li faktire minit li. Li gen sikilè k sòti, li di men kòman l faktire minit li. Oke? Pa janm gen kenn kote Digicel di ke minit Digicel a Digicel koute 16 goud 50. Wi, donk, mwen se poutèt sa ke nou la. Donk, nou. An, se pou sa w la. Ou la pou di m ke minit lan se 16 goud 50 li ye kounya. Alò, apati de tout bagay sa yo, mwen menm m ap wè kisa responsab Conatel, premyeman, kisa l ap di sou afè bagay sa. Èske y ap kite nèg sa yo vini soti kote yo soti, vin la pou yo etabli katye jeneral yo, vin fè resous, vin fè pwofi. Jan ke yo vle l lan e ke yo fè sa yo vle, jan yo vle, kote yo vle. Paske Digicel, nou senpleman di sa. N ap tande se toutan moun ap plenyen. Ou pa ka fonksyone avèk yon rezo, medam, mesye, pou rezo a gen pwòp pwoblèm pa l. Ke moun k ap itilize, ki achte sèvis nan men rezo a, ebyen, yo pa bezwen konn anyen. Si Digicel ale, pa gen afè ond, li koupe tout bagay, ebyen, ou te mèt te fè plon, kantite kòb li te ye a, kantite jou ke yo gen pwoblèm nan, lè rezo a an fonksyon, yo p ap menm mande w yon eskiz, sèlman w ap wè, kit ou te fè plan 1000 goud, 2000 goud, kèlkanswa kantite kòb ou te envesti pou fè plan an, ou pa jwenn sèvis, alò ou pa itilize l, men ou p ap jwenn li aprè. Menm yon ti mesaj eskiz, yo p ap tèks ou pou yo di rezo a te gen yon ti pwoblèm, alò eskize nou pou ti reta an. Sèlman ou wè tout bagay, lè yo vle, tout bagay antre nan nòmalite san anyen de domaj poutèt kòb ou ki depanse an. Plan ou te vin aktive pou te itil ou an, ou pa jwenn sèvis pou li e ou pa jwenn kenn eskiz. Alò, depi la, sa te kòmanse e nou wè anpil moun pote plent atravè plizyè medya. Pa gen anyen ki janm di. Gon gwoup jèn gason ki te mobilize pou yo al fè yon sitting devan biwo Digicel la, alò lapolis te kraze sitting sa byen avan ke l te, byen avan ke l te fèt. Yo te stope l. Sa vle di, yon rezo k ap vann sèvis met pye sou kou tout yon popilasyon, alò pa menm gen dwa a revandikasyon. Jodi a n ap wè kote nou pran. Digicel la depi 2006. 2005 a 2006, li vin la tankou yon papa bon kè. Ebyen, jounen jodi a n ap wè, n ap wè kisa l ap fè nou moute, kisa l ap fè nou pase atravè abi, jan l ap abize popilasyon sa. Mwen menm youn nan bagay ki konn plis deranje m paske se Digicel mwen itilize. Se lè ke m leve, m te konn fè yon plan ki te konn koute m yon pri, nan demen si Dye ve, gen plis ke 5 goud yo mete sou li, sou plan an. Haa! Bagay ki ta sipoze gen kèlke santim wi, men plis ke 5 goud moute sou li, e tout moun aksepte l kòmsi se yon fè nòmal. Nan peyi serye, Digicel pa t ap fè sa. Peyi kote lè li te mèt se gouvèneman an ki deside mete kèlke santim sou yon pwodui, alò gwo manifestasyon fèt, popilasyon an pwoteste kont sa. Alò pou 5 goud, plis ke sa, moute sou yon plan ou te konn itilize yè. On dirè ke chak lè nèg sa yo fè yon defisi, se nan nou menm yo tire lajan. Mas pèp lan se li menm ki peye tout defisi nèg sa yo fè. Alò ou pa konn doulè nou, paske se nou menm ki bezwen rezo, se nou menm ki bezwen sèvis, e ke yo wè yo la antanke papa toudenkou, yo la san ke yo pa gen kenn konkirans sou mache a, yo chwazi fè sa yo vle. Depi lè m te wè Leta ayisyen te kite, te chwazi kite Digicel achte sèl rezo ki te kòm konkirans li an, nou te tou wè se pou l te ka fini ansanm avèk bagay sa, e ke li la sou mache a, li menm sèlman. Sa ka rive w, mwen m gon zanmi m ki di m li te gen yon pwoblèm konsa l rele rezo a pou l mande poukisa e sèvis ke l bezwen jwenn nan l pa jwenn li e ajan an di l ebyen si l pa satisfè kite rezo a. Li mèt kite l al abòne avèk lòt rezo, al itilize lòt sèvis, lòt rezo, lòt konpayi. N ap konprann? E paske l konnen li etabli sou tout mache a, Li pa gen kenn lòt rezo ki anfas li. Si w ta di w pa jwenn sèvis la, ou pral nan yon lòt, paske lòt sa ki la sou mache a, petèt nou pa konnen si e menm yo menm nan, men e pa twa anyen serye k ap regle la. Men m ap wè, apati de vwa sa, de anrejistreman sa ki viral sou rezo sosyo yo e ke tout moun ap tande, Kòman ke Digicel chwazi moute minit li san ke li pa oken sikilè pa soti, oken nòt pa soti pou l fikse tarif lan, li chwazi fè l de manyè an kachèt. M ap wè kisa responsab yo ap di. M ap wè kisa Konatel an swa ap di sou bagay sa. Si nèg yo ap ret bouch be, si y ap kite Digicel kontinye jiskaske la moutre minit yo avèk 32 goud la double yo. Paske se abitid sa yo genyen, double tout plan yo. Ou te konn ap sèvi yon plan jodi a demen si l double. Antouka n ap tann, n ap tann pou nou wè ki reyaksyon popilasyon an, ki reyaksyon e direktè Konatel lan li menm, ki mezi y ap pran kont sa. N ap fè yon kout pye Lèzetazini Damerik, nan peyi Tonton Sam, kote jounen lendi 30 me 2022 a, se Memorial Days Lèzetazini, kote chak ane yo komemore yon ansanm sòlda ki te mouri. Alò, depi w se sòlda ou te mouri avèk linifòm lame an, ebyen, jou sa rezève ansanm avèk ou, ebyen, yo komemore e moun sa yo ki te tonbe, depi se militè ki te tonbe, yo komemore chak dènye lendi nan mwad me. Alò, chak dènye lendi nan mwad me, ebyen, Lèzetazini, se Memorial Days, ebyen, se konsa sa te dewoule jounen jodi 22 me 2022 a, kote nou t ap wè Joe Biden li menm te ale nan espas sa kote li ta pral depoze yon jèb flè nan memwa tout ansyen militè ki te tonbe nan batay pou Lèzetazini, kit militè ki te tonbe depi nan premye, dezyèm gè mondyal, depi se militè ou ye ou mouri ebyen yo komemore tout memwa tout moun sa yo, alò seremoni sa fèt nan memwa e viktim depi se militè ki tonbe ebyen depi se dènye lendi nan mwad me ebyen yo chwazi e komemore e nan memwa tout moun sa yo ki se ansyen militè Lèzetazini, ansyen militè ameriken alò. E n ap rete Lèzetazini toujou pou nou fè w konnen e menm jounen jodi sa e Joe Biden te akonpanye ansanm avèk madanm li ki se Jill Biden ebyen kote yo ta prale a Texas medam mesye ebyen Joe Biden a madanm ni yo ta pral depoze yon lòt jèb flè ankò kote Joe Biden te deja anonse ke li te gen pou l pase nan espas sa e Texas nou konnen dènyeman an ki te gen yon fiziyad ki te fèt e sou yon valè elèv lekòl alò timoun nan primè kote ki ta pral pote ale 19 lavi timoun e de 9 a 10 an e plis 2 pwofesè ki ta pral tonbe aprè yon jenn gason li menm ki te chwazi san fwa ni lwa simen bal sou lekòl sa ebyen jounen jodi an e Joe Biden akonpanye ansanm avèk madanm ni te pase devan lekòl sa ebyen te gen yon lòt seremoni ki te òganize e nan legliz nan Texas ebyen nou t ap wè Joe Biden li menm e avèk e yon vizaj atriste kote li t ap touche e pòtre timoun sa yo ke yo te fè imaj yo, yo te fè foto yo, padon, yo te mete nan espas la, ebyen Joe Biden li menm, li ta pral pran kèk priz foto tou ansanm avèk madanm ni e nan espas sa li menm, kòm li te deja di li gen pou l pase nan eta Texas li menm pou li te kapab vini, vin sipòte e sitou paran ki gen pil moun ki tonbe, ti pitit yo mouri nan dram sa, nan yon dram san parèy kòm nou t ap tande e gouvènè Texas lan li menm, lò evènman sa te pase a, li t ap di se yon dram san parèy, ebyen Joe Biden li menm, akonpanye ansanm avèk madanm ni, te rann ni sou plas jounen jodi an pou yo te kapab ale salye e memwa timoun sa yo, jèn timoun sa yo ki te tonbe nan fiziyad sa a, medam, mesye. Se te konsa sa te pase, n ap fè w wè kèk imaj, n ap fè w gad kèk ti videyo kòman Joe Biden li menm te nan espas sa e kòman li te avèk yon santiman, nou t ap gade yon tristès sou vizaj li. Wi, wi, se konsa Joe Biden te chwazi patisipe, te chwazi vini e pou l sipòte e ankò pou di adye.